videyo pou nou ki se plis blende ayisyen. N ap di mèsi a tout moun ki te subscribe channel lan, ki te kite comments, ki te like and share. Jodi an nou pote yon lòt ti videyo ki se epis blende. Pou nou fè resèt sa, m pral montre nou kisa nou pral bezwen pou resèt sa, mwen menm jan ke mwen menm mwen fè l. Swiv ansanm avèk mwen. N ap bezwen yon blender pou resèt la. N ap bezwen yon kivèt epi avèk yon kouto. N ap bezwen pwawo, green onion, ki se green onion. N ap bezwen zonyon. N ap bezwen echalòt, echalòt. N ap bezwen piman pike. N ap bezwen ten. N ap bezwen pèsi. N ap bezwen yon bagay, kòman yo rele? Seleri. Sa pral depan de kantite w ap fè a. Mwen m just pran yon stick seleri. N ap bezwen lay. N ap bezwen sèl. N ap bezwen jiwòf. N ap bezwen magi. N ap bezwen goya season sa a, 2 kiyè ladan. Menm ak sa ankò, 2 kiyè ladan. N ap bezwen dlo asid sa a, ki se mojo marinad. N ap bezwen yon ti mustard, yellow mustard. Epi mwen fè epis mwen avèk extra virgin olive oil. N ap bezwen lwil. Mwen mete yon ti kiyè turmeric nan epis pa mwen. Epi tou mwen mete yon ti kiyè ginger, poud la, powder an, organic ginger an. Epi n ap bezwen season sa, ki se season goyo, pou nou mete ladan. N ap bezwen red bell pepper. N ap bezwen green bell pepper. So, swiv avè m, mwen pral rache tout ingredients sa yo pou m montre nou kòman mwen fè sa. Ok, mèsi. Ok, timoun, sa se tout bagay yo ke mwen te montre nou nan kòmansman videyo an. Mwen sot rache bell pepper an, red bell pepper, celery an, piman pike, green onions lan ki se pwawo, pèsi, ten an, echalòt lan, zonyon an, epi lay lan. Sa se tout bagay yo ke mwen rache, kounye a m pral lave yo. M ka mete yo nan blender a. Kite dlo. M te gentan lave ladan yo deja. M te gentan lave yo deja. So m ap, akoz m sot rache yo, m ap relave yo ankò, m ap kite dlo vide sou yo. Pou yo plen dlo. Kounye a m pral mete l nan blender an pou m ka blende l. Ok. Swiv avè m, so m ap lave yo byen lave la. Aprè sa, m pral mete yo nan blender an. M ap pral montre nou kòman m ap fè sa. Swiv avè m. An epis la nan sa, m ap pral vide lwil lan, kantite lwil mwen bezwen an, ki ka yon kòp. 1 cup. Avèk asid sa, ki se Mojo marinade, ki ka egal avèk yon kòp tou, mwen vide ladan. M ka al blende l. Si w gen ji sitwon tou, sitwon yo vann nan ti galon yo, lemon juice, ou ka vide l, ou ka ranplase l avè Mojo marinade la. M pral mete 2 kiyè nan sa. M pral mete 2 kiyè nan sa. Sa pral depan de fòs w ap fè a. M pral mete yon ti sèl. Li ka egal avèk 2 spoon. 2 spoon of sèl. Paske nou pa manje anpil sèl bò isi an. Li pa bon pou manje anpil sèl tou. Sa se yellow mustard lan, ki ka egal avèk 2 ti kiyè. M pral vide ladan. Lè ke ou mete mustard la nan epis, li ba li bèl, li fè lè si w ap bay yon vyann koulè, li fè vyann nan gen bèl koulè, epi bon ti gou tou. Se jewòf la, m te lave l, m ap mete l ladan. Jewòf. Sa se magi. M ap mete yon ti magi, paske nou pa manje anpil magi nou menm. Sa se magi. Li ka egal pou yon blendè, li ka egal ansanm avèk, m mèt di w, 3 grenn magi. Avèk, sa se timerik lan m t ap di nou an. Mwen renmen mete l nan manje paske timerik bon pou anpil bagay, enflamasyon, anpil bagay. M mèt di m mete yon, ki ka egal avèk yon ti spoon. Yon spoon. Kiyè yo konn manje a, ou ka mete l pou ka egal avèk yon spoon. Ou mete l nan epis lan. Sa se ginger ki se jenjanm nan. Ou konnen ki vrèman bon pou moun manje. Sitou nan moman sa la. So, m ka mete ladan ki ka egal ansanm avèk yon spoon tou. Mete l ladan. M genlè ap retire sa. Mete l ladan. Li ka egal avèk yon kiyè tou. Epi, sa se season Goya a m te montre nou an. Mete 2 ti bèg ladan. 2 ti bèg. Epi, kounye a nou pral blende l. M ap bouche l, epi pou n al blende l, m ap montre nou lè m fin blende l. Swiv avè m. Ok, sa se epis lan. Li fin blende. Kounye a m ap vide li nan yon veso. Chak lè m fè epis mwen, m toujou vide l nan yon veso. Nou wè jan epis la parèt byen bèl. Sa se li menm. Ok, timoun, sa se rezilta epis lan mwen t ap fè a. Si nou te renmen videyo sa, silvouplè, kite yon comments pou nou, subscribe, moun ki pako subscribe, like, share, epi pataje li bay yon zanmi, yon fanmi, yon moun ki ta renmen wè yon ti videyo konsa. Mèsi paske ou te pran tan ou pou te gade videyo a, e moun ki pako subscribe, ki pral subscribe pou nou. Mèsi, Bondye beni w, epi pase yon bòn jounen. Bye bye.